Videyo sa m konnen w ap chèche l lontan. Souvan, on moun konn ap ekri w pa Facebook, li fin fè w demand dami, l ap pale avè w, l ap ba w manti, ou pa ka konn nan ki peyi l ap viv. L ap di w li Miami, li Connecticut, li New Jersey, li Canada, li nan tout peyi ki egziste nan mond lan, men w pa ka dekouvri lokalizasyon l. Enben jodi a nan videyo sa, nou vin moutre w kòman w ka lokalize yon moun sou Facebook kòmsadwa pou wè nan ki peyi l ap viv pou l sispann ba w manti. Enben, ann ale non. Men anvan n ale, m toujou di w, follow n sou TikTok, epi w ap jwenn tou link videyo nou yo nan pwofil TikTok nou an pou kapab klike sou li ou al follow nou sou YouTube, ba nou like lan, abòne ak chanèl nou an pou nou kapab kontinye fè travay la pou ou. Enben, nou pa pèdi tan non, ann ale n al montre w kòman ou ka lokalize yon moun sou Facebook. Ann ale non. Enben, pou lokalize yon moun sou Facebook, men kisa w ap fè. Ou prale nan Google Chrome. M ap chache Chrome. W ap klike sou Google Chrome epi w ap klike nan onglè anlè a. Ou prale, w ap ekri nan Google Chrome Grabify. Se Grabify. Li tou parèt anlè a, se GRABIFY. Grabify. Epi n ap klike sou premye rezilta ki parèt la ki se Grabify IP Logger. W ap klike sou li, n ap tann li moute. Epi nou pral wè anba a yo pale de Enter a valid URL or tracking code. Yo mande pou n antre yon valid URL oubyen yon tracking code. Men kounye a la, men kisa w pral fè. W ap tounen, w ap klike nan ti senbòl sa kote w wè ki gen ti 2 a adwat tou prè 3 ti pwen an. W ap klike sou li epi ou pral ouvri yon nouvèl paj. Yon nouvèl paj sa ou ka ekri nenpòt bagay. Egzanp, ban m ekri bonjour. M ekri bonjour. Epi m prale m ap klike sou imaj. M ap klike sou imaj, egzanp, bonjour sa. Men ni, bonjour. Epi m prale nan 3 ti pwen adwat bonjour lan, m ap klike sou share. Oubyen si telefòn ou an fransè, l ap di pataje. Ebyen, l ap ban mwen sa yo konsa, epi m ap kopye le lien. Oubyen kopye link lan, m kopye l. Donk, alò, imaj sa nou kopye a, se jis pou n ka al voye l bay moun nan, lè moun nan just klike sou li, epi l ap di w nan ki peyi l ap viv. Epi n ap tounen, n ap klike sou 3 kounye a la, n ap tounen sou sit ki se Grabify la ankò. Epi nou prale, n ap kole link nou sot kopye an. Nou kopye link imaj lan, epi w ap ale nan create URL, oubyen si l an fransè l ap di w kreye yon URL. M ap di m aksepte, epi l pral kreye URL lan pou mwen. Men ni li fin kreye yon nouvo domèn pou mwen. Epi m prale kote k make new an, men ni m ap kopye l. Kopye a tou arebò l lan, m ap klike sou li, m kopye l. M kopye l. Kounye a, lè w fin fè sa, men kisa w ap fè, w ap tounen, ou pral ouvri Messenger w la. Men ni, ou pral ouvri Messenger telefòn ou an, epi ou pral voye mesaj sa bay moun nan. Pa egzanp, m te gentan fè l deja, m ap refè l ankò pou nou wè. Donk, m kopye l, epi m pataje l avèk moun nan. Donk, mesaj lan pral anvwaye. Mesaj lan li anvwaye. Kounye a la, m pral just ale, m ap ouvri Facebook lan, m ap just ouvri Facebook mwen. N ap wè ke mesaj lan li gentan rive. Lè mesaj lan rive, m ap klike sou li. Moun nan ap gen tansyon pou l ouvri l, paske l ap just wè ke w salye l oubyen w ka voye nenpòt lòt imaj. Enben, n ap tann li ouvri. Kou l fin ouvri konsa, kounye a la w kapab tounen. W ap tounen pou ale nan menm pati sa ankò ki se Grabify. Pou al nan Grabify lan, ou prale nan Chrome. W ap klike sou Chrome, epi w ap klike sou 4 lan la, epi w ap tounen sou Grabify. Ok, men ni, epi w ap just aktyalize sit lan, w ap glise desann pou l kapab aktyalize. Lè l aktyalize, epi li pral ba ou egzakteman nan ki rejyon moun nan ap viv. Ebyen, n ap desann toujou, w ap desann. Ann tann, gen de anons k ap pase. N ap wè ke nan pil IP sa yo bay lan, w ap wè ke ou pral pran dènye an. N ap wè depi anba a la, l tou di nan ki peyi moun nan ap viv. Kòm mwen menm nan pozisyon m ye a, w ap wè l di w Brezil, Curitiba. Ebyen, w ap klike sou li. W ap klike sou li pou kapab kopye l. W ap kopye l si toutfwa w ta vle gen sètitid egzakteman kote moun sa ap viv. Ebyen, ou pral klike sou Chrome ankò. W ap klike, ou pral ouvri yon nouvo logger. Epi, ou prale, w ap ekri IP location. Ou ekri IP location, epi w ap desann pi ba. W ap desann, epi w ap klike sou Where is my IP location? Men ni, ou klike sou li, epi w ap wè kote pi ba a la, yo pale de IPv4, IPv6, non domèn nan, epi w ap kole link ou sot kopye a ladan l. Lè w fin kopye l ladan l, epi w ap klike adwat nan pati wouj lan pou l kapab ba ou pozisyon egzat ke moun nan ye nan moman n ap pale a. Kounye a la, l fin balanse, ann al gade nan ki peyi moun nan ye. N ap wè yo di ke moun sa adrès IP a, men ki kote l ye, li tèmine pa 119, peyi a se Brezil, rejyon Palana, vil lan se Curitiba. Enben moun nan bay egzakteman, n ap wè ke lè w fin fè sa, li ba w egzakteman nan ki pozisyon moun nan ye nan moman n ap pale a. Enben medam, mesye, pa janm, alò se pou n sispann pran manti sou Facebook nan men moun, lè yo di nou li Miami, li Canada, li nan tout lòt peyi di mond, epi ou mèt just fè sa pou li. Depi w fè sa, ou p ap menm bezwen mande l kote l ye, w ap tou wè nan ki peyi l ap viv, paske telefòn ou ap di w men nan ki peyi. M espere ke nou te renmen ti videyo sa, medam, mesye, au revoir, à la prochaine. Men pa bliye pandan w prale abòne ak chanèl nou an, aktive notifikasyon pou w ka jwenn yon lòt videyo demen.